Bonjou, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a la se premye kou pratik nou. Jodi a la nou pral gen pou n pale de kòman ou kapab fè pou akòde gita la. Paske se premye eleman ou oblije konnen avan menm ke ou antre nan des egzèsis ki pral pèmèt ke ou jwe. Premyèman, nou konnen trè byen ke gita la gen 6 kòd. M sonje ke m te pataje non sa yo ansanm avèk nou deja. Nou pral eseye repete yo. 6 kòd gita la se, n ap sòti de ba vè le wo. N ap sòti nan kòd ki pi egi an pou n ale nan kòd ki pi grav la. Donk, premyè kòd la se mi. Dezyèm kòd la se si. Ban m leve gita la yon ti jan plis. Twazyèm kòd la se sòl. Katriyèm nan se re. Senkyèm nan se la. Sizyèm nan se mi. Mi, si, sòl, re, la, mi. Premye metòd ke ou kapab itilize pou akòde gita w la, si toutfwa ke ou pa gen yon akòdè, e dayè, kòm etan yon debitan, li t ap enteresan pou akòde gita w la san ke ou pa itilize yon akòdè. Premye metòd ke nou kapab itilize pou nou akòde gita la, se memorize son kòd yo. 6 kòd gita la se. Mi, si, sòl, re, la. Mi, si, sòl, re, la, mi, mi. Mi, si, sòl, re, la, mi. Ok? Donk, n ap fè ti egzèsis sa lakay nou. Pou n memorize son kòd yo, mi, si, sòl, re, la, mi, n ap fè l a repetisyon jiskaske li rete nan zo bwa tèt nou. Il est vrai que lòske nou pral akòde gita la san yon akòdè, sa ka rive nou pa akòde l nan tonalite ke li dwe ye egzakteman. Sepandan, lespri nou ap ba nou entèval la. Dezyèm metòd ke nou kapab itilize, se lòske ou fin idantifye premyè kòd la. Ou kapab itilize yon teknik san ke ou pa oblije al konnen nosyon dentèval la. Il est vrai que se yon eleman vrèman enpòtan li ye, ok? Se yon eleman vrèman enpòtan li ye, ou pa ka jwe mizik san ke ou pa konn entèval. Men nou pral fè l de manyè teknik. Ok, nou prale la. Premyè kòd la se mi. Ebyen, ou kapab idantifye son premyè kòd la sou senkyèm kaz dezyèm kòd la. Ok, teknik sa a se la similitude entre les cordes voisines. Se teknik sa a, se non sa ke m ba li. Teknik de similitude entre les cordes voisines. Ki vle di, nou etidye sonorite ki similè ant de kòd ki vwazin yo. De kòd ki vwazin yo la, nou gen mi ansanm avèk si ki se de vwazin. Yo kole kole. Donk, yo bay menm son. Donk, li kòrèk. Epi, lòske m fin idantifye sonorite a nan senkyèm kaz la, m wè ke li similè, ki vle di de kòd sa yo deja akòde. Kounye a m prale nan twazyèm kòd la pou m akòde l, mwen pral chèche sonorite dezyèm kòd la nan twazyèm kòd la, men se nan katriyèm kaz la m ap jwenn li. Yeah! Si son sa mwen pa jwenn li nan katriyèm kaz la, sè ke gita la poko akòde. Se swa ke mwen ogmante oudimwens mwen diminye. Epi nou prale nan katriyèm kòd la, pou n akòde katriyèm kòd la, donk nou pral etidye similitid antre 3 e 4, twazyèm kòd e katriyèm kòd. Donk, m ap jwenn li nan senkyèm kaz la. Nou wè l sonnen menm jan. Si toutfwa l pa t sonnen menm jan, m ta pral bezwen pou m ajiste nan katriyèm kòd la. Mwen pa pral nan twazyèm kòd la non, m prale nan katriyèm kòd la paske se sou li m ap travay. Epi nou prale pou senkyèm kòd la. Pou nou etidye similitid antre de kòd sa yo, antre katriyèm e senkyèm, m prale nan senkyèm kaz la ankò. Li sipoze sonnen menm jan. Si li pa sonnen menm jan, li pa bon. Ok? Epi nou prale nan sizyèm kòd la. Se nan senkyèm kaz la n ap jwenn li ankò. Nou wè l sonnen menm jan. Donk, sa vle di kisa? Antre premyè e dezyèm kòd la, m ap jwenn similitid la antre nan senkyèm kaz la, I'm sorry, nan senkyèm kaz la, epi pou twazyèm kòd la, m ap jwenn li nan katriyèm kaz la. Se sèlman similitid antre twazyèm e dezyèm kòd la ki nan katriyèm kaz. Apre sa, tout rès yo, yo nan senkyèm kaz. Donk, mwen p ap ba nou rezon sa jodi a, paske nou poko rive nan dosye sa. Men, lòske nou kòmanse avanse, m pral montre nou ki entèval ki egziste antre chak kòd yo. E m pral montre nou ki rezon ki fè ke se nan senkyèm kaz la ke nou jwenn li, pou ki rezon ke nan twazyèm kòd la, antre twazyèm e dezyèm kòd la, nou wè se nan katriyèm kaz la nou jwenn li. Jiskaprezan, n ap itilize sèlman teknik. Donk, n ap eseye fè bagay yo san ke nou poko vrèman konnen rezon yo. Pi devan, nou pral fè sa. Si, sol, re, la, mi. Donk, m panse ke si toutfwa n al travay videyo sa a, n al fè egzakteman sa m ap fè yo la, n ap kapab akòde gita la. E si gen yon bagay ke nou pa konprann, eseye kanpe videyo a, retounen li, retounen li, rekòmanse li, rekòmanse li, jiskaske nou metrize kesyon akòde gita la. Paske ou pa ka yon gitaris, se sèlman yon akòdè ki kapab ede w akòde gita w. Mèsi paske w te pran tan pou gade videyo sa a. Nou espere ke w te edifye. E si w estime ke videyo sa te enstriktiv, nou ankouraje w abòne ak nou, renmen li epi pataje l pou plis moun kapab fè konesans avèk kontni nou yo. Pran swen tèt ou, gade sante mantal ou. Nou ba w randevou pou yon pwochèn videyo.